Bonswa, demwazèl. Kisa nou bezwen, medam? Dezole si m vin frape pòt lakay ou. Se pa ou menm ki Nayou a, silvouplè? Wi, se mwen. Sa k pase? Mwen gen yon gran sè m ki rele Fabienne. Silvouplè, yo di m ou se zanmi l. N ap chèche l kèk tan, nou pa janm wè l, sa gen 2 semèn. M ta renmen konnen si l lakay ou paske yo di se ou ki pi bon zanmi l. E si w bezwen esplikasyon, silvouplè. Ki Fabienne li ye la, medam? Fabienne sa m konnen an? Wi. Pou dat Fabienne la, se kounye a n vin chache Fabienne? Men nou pa okouran de ou menm. Se nan chèche mache chèche l, nan prizon, nan mòg. Yo di nou se moun ki pi bon zanmi l. Bon, sa madanm sa gen pou tande m konsa? Se manman m. Medam sa yo sou zen nou vini. Fabienne pa la, medam. Nan kay la pou ka jwe pou vini nan lè Fabienne. Ou tande sa m di w wi? Lòt semèn vini nan lè, vini nan lè Fabienne ap la. Depi lè m ap rele w sèm. Lè w wè pa gen papa konsa, konsa bay anpil pwoblèm. Oh! Yo pa reflechi menm non bay yon gason k ap voye je. Depi m di Fabienne, Fabienne di ang ang ang. Talè kalòt l ap ba ou. Woy. Sèl sa m di w sèm, mennen l legliz. Mennen l legliz, petèt Bondye ap chanje l. Priye tou fò, priye fò. Mezanmi sèm, sèl Bondye k ap chanje l ba ou. Sa pa t ka kenbe l sou lestomak mwen pou kò m, e sa k fè m depase kote w la, kòm ou di m w ap sòti. Kote w pral la madanm? M ap sòti, m pral chache yon bagay. Mezanmi, men kounye a sèm, lòt ti piti a mande m laptop. M ap depanse lajan pou timoun yo, ou konnen m renmen timoun yo. M ap depanse lajan pou timoun yo. A tout sa m pa regrèt depanse lajan pou Fabienne, l ap vòlò lajan, l ap fè m tout bagay. A men atoulèka sèm m ale wi. M ale, enben m ap vin kote w. Are you all my personal dreams? Wi, se ki? Chichi. Bonswa, sè Sasou. Bonswa, kòman w ye cheri? Mwen anfòm, e ou menm? M anfòm, antre non. Chita non bebe, ou mèt chita wi. Ok, mèsi. Kòman manman w ye? Li pa pi mal non. Sa k pase menm, kòman w ye a lekòl la, kòman w ap bouje? Ou konnen n ap travay, sè Sasou. Bon, an brèf, m te nan zòn nan, m ap mache, m ap chèche gran sè m nan ki se Fabienne, m panse ou konnen l deja. Wi, m konnen l. Paske l gen 2 semèn depi l kite lakay lan, nou pa janm konn kote l ye. Manmi m vrèman enkyè pou li, nou menm tou, malgre l ap fè nou tout sa ou konnen l ap fè yo. Men nou vrèman enkyè pou li. But, m jis pase kote w, m pa konnen si w gen nouvèl li, si w wè l. Paske nou gen 2 semèn nou pa janm wè l, m pa konnen si w gen yon ide de sa. M pa wè l non, sa fè lontan m te wè l, sa ka gen nenpòt 3 ou 4 semèn oubyen 2 semèn, m pa sonje byen. M te wè l nan lari an, mwen te di l konsa mwen bezwen l, paske ou konnen manman l t ap eksplike m jan l ap fè l pase mizè nan kay lan. M te di l m bezwen pou m fè yon ti pale avè l. Li di m bèl wi l ap vini, jiskaprezan m pa janm wè l. Sa vle di la nou pa wè l nan kay la nou menm? Non, nou pa wè l. Menm lekòl la m pa wè l. M mande pou li nan klas li an, yo di m konsa l gen yon zanmi, li gen plizyè semèn li pa janm vini. Ou konnen nou pa fè menm klas. M pa janm wè l. E m te deside al mande pou li nan klas li an, epi lè m rive yo di m yo pa wè l nan klas lan. Bon, nou pa janm wè l. Bon, yo di m li gen yon zanmi ki vrèman, li vrèman alèz avè l, m poko konn kay zanmi sa pou m ta tcheke lakay li. M pa konn sa pou nou fè. Manmi vrèman enkyè pou sa. Malgre l ap fè nou tout sa, men se sè nou ye deja, nou enkyè pou li. Tèt chaje. E lòt sè manman w lan, nou pa al lakay li? Nou ale deja. Li pa la? Non, li pa konnen, li pa wè l. Li pa t gen mennaj tou, nou pa t konnen li te gen mennaj? Non, nou pa konnen sa. Bon, yo di m li konn fimen bòz, tankou l konn al nan geto, bay pwogram, kote k gen pwogram nan se la yo ye. M pa, m vrèman enkyè paske m pa konnen si e kèk mal yo dwe fè l, si yo tiye l nan ale pwogram oubyen si e kèk jenn gason ki dwe pran l, m pa konnen, sitou nan moman m tande afè kidnapin ap pale, m pa konnen. Kòman fimen bòz la? Wi, li fimen bòz. Ou si de sa w ap di a? Wi, men se menm moun ki konn fè l avè l ki di nou sa. Jan manman nou pase mizè ansanm avèk nou pou se sa nou ta remèt li kòm rekonpans? Men se pa nou non, se Sassou. Fimen bòz. Sa vle di nou pa al nan mòg? Wi, nou ale. N al nan lopital? Wi, nou menm tcheke nan prizon. Wi. Nou pa jwenn okenn rezilta menm menm? Pa gen okenn moun ki di yo wè l pase nan zòn nan menm? Bon, m twouve bagay sa biza. M twouve sa biza anpil paske e telefòn, pa gen telefòn nan men l? Bon, l te chanje sim li, nou pa konn nouvo sim li gen an, nou pa konn nimewo a. Oh oh. Madanm sa ap tounen mwen. Oh, manmi pa manje depi avanyè non. Malgre Faby se yon timoun ki mal vrèman, malgre li mal elve, li pa ka renmen manman l pase anpil mizè ansanm avèk li paske li menm ki premye pitit li. Li pase anpil mizè ansanm avèk li, konn sa ki li premye pitit. M pa ta swete nou menm pou nou ta pou nou ta fè mye avè l non. Non. W ap toujou di m non, ou p ap janm di m wi. M ta swete nou menm pou nou pran yon lòt chemen, pou nou pa ta pran menm chemen ansanm avèk Faby. Bon, kounye a nou pa konn kote l ye. Nou pa konn ki kote l ye. Si l nan prizon, si l mouri, si l malad, nou pa konn anyen, nou pa pran okenn nouvèl ditou de yon moun ki nèk rete ki sèlman disparèt konsa. Antouka sa byen fè m mal wi, sa vrèman fè m mal, paske konnen tout doulè yon fi se pou yon fi. Kòm ou vin la ou eksplike m bagay lan, sa m pral fè, m pral mennen ankèt de sa, epi konsa tou, di manman w konsa pou voye yon foto l pou mwen. Voye yon foto l pou mwen pou m ka al fè kèlke bwochi pou m ka bay nan lari an, m mete adrès, si yo ta jwenn yon kote, nimewo telefòn, y a rele nou, n a vin chèche l si yo ta jwenn li, paske nou pa konnen. Nou mete si, si toutfwa ke li ta, yon moun ta, zye yon moun ta tonbe sou li nan lari an, yo gen dwa, menm lè l ta lopital malad, kèlkeswa moun ki jwenn papye an, ki jwenn foto l sou li, epi y ap rele nou, tande, di manman w konsa pou voye yon foto li ban mwen, yon foto ki byen parèt pou yo ka wè li byen, voye tout non l konplè pou m ka mete sou foto an, pou m ka ede nou fè rechèch la. Dakò ma chérie? Enben pa gen pwoblèm non, m prale paske gen yon moun ki eksplike m kote m ap jwenn kay zanmi l lan, m pral tcheke kot zanmi l lan pou m wè si m ap jwenn li la, m pa konnen. M ap eseye ale pou m wè. Ebyen, si w jwenn, si w ta jwenn nenpòt nouvèl ou jwenn fè m konnen tande. Wi, pa gen pwoblèm non. Fè m konnen sa k genyen mwen pou m ka konnen ki demach pou m fè. Salye manman w pou mwen wi. Enben ok, Fè pridan nan lari a wi. Wi, m ale. Dakò cheri. Mwa. Ok, mi amor. Oh, ban m eseye rele Fabienne pou m wè. Bon mezanmi kote l fouye kò l la pa m pa wè l. Men m ap rele l m pa jwenn li. Alò kèk anba mal la ale wi. Si l te vle pran apèl la. Oh oh. Sa tiktok la ap ban m la mezanmi. Apa l pa vle mete. Are you all my personal dreams? Kiyès sa? Kiyès sa? Kap vin deranje m la mezanmi gade de koze. Bonswa demwazèl. Kisa nou bezwen medam? Dezole si nou vin frape pòt lakay ou. Se pa ou menm ki Nayou a silvouplè? Wi se mwen, sak pase? E mwen gen yon gran sè m ki rele Fabienne silvouplè yo di nou se zanmi nou. Nap chèche l depi kèk tan nou pa janm wè l sa gen 2 semèn. M ta renmen konnen si l lakay ou paske yo di se ou ki pi bon zanmi l. E si w bezwen esplikasyon silvouplè. Ki Fabienne li ye la medam? Fabienne sa m konnen an? Wi. Pou dat Fabienne la se kounya n vin chache Fabienne? Men nou pa okouran de ou menm. Se nan chèche mache chèche l nan prizon, nan mòg. Yo di nou se moun ki pi bon sa madanm sa gen gade m konsa? Se men medam sa yo sou zen nou vini Fabienne pa la medam. Men ou di l anndan, rele l mwen non madmwazèl, m wè w moute sou moun, ou pa ou pa konn ou konn pale a moun? Fabienne pa la madam, Fabienne pa la. Men konsa paran w leve w, ou pa gen paran, a kiyès w ap viv? Kòman m pa gen paran? Apa w vin bat mwen devan pòt lakay mwen la madam? M pa vin bat ou ti cheri, bon m pale avè w konsa w moute sou nou. Mwen mwen kwa Fabienne pa la, li pa la, se kounya li bezwen li pa la. Men ki kote n ka jwenn li? M pa konnen la la nan kazino, la la zanmi l yo, m pa konnen, m pa konnen. Oh! Nan kazino? Wi. L al nan kazino, sa k pase? Mezanmi. Bon, defwa yo di se ou menm ki pi bon zanmi. Kòman fè si se ou bon lakay? Ki kesyon sa k ap vin poze m la medam? M pa konnen medam! Wè, ti demwazèl, ban m ba w yon konsèy. Ou wè si Fabienne ta gen tèt fè mal, w ap jwenn ak chichi tande. Apa l ap vin ban m presyon nan pòt lakay mwen an? Se pa presyon, jis yon konsèy. Oh oh, m pa ka pran konsèy sa. Fabienne pa la, Tande cheri, ban m di w, ban m di w, ban m di w bebe. Ou wè Fabienne e pitit mwen li ye. Mwen gen dwa pale avè w yon jan, men pa moute sou moun konsa, fò ta di ke. Medam, ban m di nou bagay. Mwen lakay mwen la byen poze, m ap fè TikTok mwen nou vin deranje m. Ou ap fè TikTok yo vin deranje w. Mwen, Fabienne pa la, Fabienne pa la. Mwen jan de zanmi sa yo Fabienne ban mwen an. Mwen jan de zanmi sa yo. Ebyen l pa la medam, li pa la. Demwazèl sèl konsèy, ok. Ki konsèy li ye la? Tèt fè mal, w ap jwenn avè l. Mantò, oh oh, apa n ap vin ban m presyon nan oh oh, pa fè sa medam. Bon men w gentan ouvè bouch ou di nou Fabienne pa la, ou al dèyè l nan bagay nan fisèl nan bò bagay. Si l pa la, l ap vin bat mwen la, m di l li pa la. Ah Chichi, ann ale, ou pa wè son moun pèdi? Fabienne gen rezon nan eta sa. Li pa la, oh, medam mwen di m Fabienne pa la, Fabienne pa la, oh oh, Fabienne pa la. Gade fi a manke pran kout pwent. Ou wè jan de zanmi Fabienne ap frekante. Ou wè kounya. Fabienne gen rezon pa respekte nan jan de moun sa yo zanmi Fabienne nan. Antouka manmi m byen kontan wè a 2 grenn je. Men l voye l al dèyè Fabienne nan kazino. Nan nan pitit oh! Bon pou mwen menm m pa pral nan chache Fabienne ankò. Si mwen Fabienne te mèt mouri m pa pral dèyè l.